jan l jwenn plas la. Matter of fact, gon restoran ki te ouvè lan Kanasi. Nèg la lwe plas la lan men on ansyen pizzeria ki te la. Sa vle di ke moun ki te genyen plas la, se te yon pizzeria li te gen ladan l, ke li te konn ap vann piza. Moun nan al ouvè restoran ayisyen an lan plas la, li still kenbe menm dekò la, menm counter ke w wè moun yo ap fè bay vann piza menm jan, misye pa chanje anyen prèske. Epi l ouvè yon restoran ayisyen anndan l. Epi l ap vann manje, l ap vann diri. Epi li ap vann manje a byen chè, epi li fè yon ti dekò, epi l ap di w bagay li clean. That's the mentality. Kòb pa depanse. Epi on top of that, moun ke l pran pou fè manje a se yon moun k ap fè manje, epi ap goute avèk men l, si gen plis sèl, mete sèl, mete piman, mete bagay. Jodi a w ale, manje a bon, demen w ale, manje a manke sèl, or manke this, manke that, or gen twòp lwil ladan l, or manje a mal kwit, yo pa travay sou resipi. Se konsa, ou wè ke griyo a bon, oswa pafwa griyo a konn di. A! Pa janm gen yon fwa ke w al nan yon restoran ayisyen, ti restoran dèyè manman sa yo, pou ke eksperyans ke manje a te bon lè w retounen ladan pou w jwenn menm eksperyans la. Ou konprann? Si moun nan leve sou the wrong side of the bed, m garanti ou, manje a p ap bon. Epi yo vann manje a byen chè. Di ke l ouvè manje a pou yon sèl kalite gwoup moun. Sa vle di lestomak ou bon, ou ka manje griyo, ou ka manje tèki, ou ka pran pil sèl la, voye monte. That's the mentality. Epi on top of that, moun nan pa konn anyen nan restoran. Li pa konn anyen menm ditou. Kòman ke nou ka survive nan yon kominote konsa? Se poutèt rezon sa a ki fè ke lè m te ale dimanch lan Oula Restaurant, lan ti tan ke m chita avèk Naj m ap pale a, mwen fè Naj konpliman, mwen di Naj, what you did, se pa pou ou ke w fè li, sa ke w fè la se pou kominote a li ye. Ou leve eskanp figi nou, ou fè nou kounye a ap di, ap fè yon lòt nivo. Paske kounye a m santi m fyè si m gen yon zanmi m bezwen mennen soti, oswa m ta renmen fanmi m mennen soti, olye ke m ale lan yon restoran blan m al pote 200, 300 dola pou m al manje avè yo. Kounye a m konnen m gen yon ples ke m ka rele, m fè rezèvasyon ke m prale, e lè m rive, mwen konnen ke m p ap disappointed. Ok? M sitèlman kontan, m santi m lan eleman m, mwen di waw. M ap gade luxury restoran, mwen di waw, ou di se yon Ayisyen ki own li, paske dabitid Ayisyen yo toujou disappointed mwen, espesyalman nan restoran. Mwen santi m lan eleman m, mwen di Naj, this what you open, it is not for you. E ke m tou ba Naj yon story pou m di l ke kominote nou an sitèlman funny.